M kapab di w, isit Etazini, li se, m kapab, moun yo, yo anbrase penti an, yo renmen l, men pou pèse nan yon penti Etazini, li pa menm jan avèk ou pral pèse an Ewop, menm jan ou pral pèse an Ayiti. Rezon, n ap viv nan peyi an, fò n konprann sistèm peyi an. Etazini, yo pa renmen lè w fè bagay la egzakteman la a. Depi l fèt la a, enpòtans lan, li pa menm jan ankò. Si w pran, pa egzanp, kèlkeswa sa w ap mete isi, yon egzanp mwen ba w, w ap wè l pa piman se foreign li ye, se bagay ki soti lòt kote. Poukisa? Paske sa k sot lòt kote an, yo plis, e poutan l gen dwa fèt isi, men yo ba l yon bagay. Se pa renmen yo pa renmen penti an, pou vann penti, etan done atis, pou sa sòti, pou ka ale pi vit a penti isi, fò kapab gen moun ki t ap kapab sponsorize w pou w prepare de show, ou konprann, de show penti. La k mwen fè l, m gon show m ap prepare la, kote ke m envite anpil moun vini. Men, gwo sifas, pa met nan tèt ou ke w ka vann gwo sifas lan fasil. Konsa w gen dwa vann li, konsa tou, ou gen dwa vann li sou randevou. Men ti sifas piti yo, yo fasil pou yo vann nan men w. Sa pral depan de ou menm, kòman w fè biznis lan e ki jan de kliyantèl ou genyen pou pran biznis yo. La mwen di w avan, an Ewop, li diferan. Lòt peyi ke mwen pase, li diferan. Lè yo wè atis lan, tout moun kontan. Yo ta renmen pou se nan men atis lan pou yo pran l paske yo renmen. Pa egzanp, tablo sa, si m pran l mwen lonje l ba ou, m siyen anba l, se mwen t ba ou la menm pa m, m gon lòt siyati m al fè nan do tablo a ba ou. Se la ou wè tout enpòtans ki genyen avèk lè ou avèk atis la fè yo bay enpòtans anpil an Ewop avèk atis anlè l la. Men isi, li nètman, nètman diferan. Mwen gen yon enfliyans sou kilti ayisyèn nan paske sou mwen se yon atis, yon jèn pent ayisyen ki fè yon non, ki kòmanse fè yon non, pou pa di fè yon non paske atis lan toujou la, k ap travay jiskaprezan, kòm ou wè. Si tèlman mwen gen yon gran enfliyans, Ayiti gen yon enfliyans sou mwen e mwen menm tou, ou kapab, w ap wè ke tablo sa ke m prezante ki e kad Ayiti an, Pou ki rezon l prezante konsa? Ou ka di, Ayiti pa konsa. Malgre l poko fini. Men, se kòmsi m ta vle di w se vizyon pa m pou Ayiti. Vèti sa, zèb sa, jan montay la ye an, jan vi an ye an, se konsa m ta, m wè, si Ayiti ta konsa, ta se yon bèl ti paradi, tout moun ta renmen ladan l. Ou konprann? Se konsa m ta kapab di w enfliyans mwen sou Ayiti, Mwen menm mwen gon enpak ke m fè sou Ayiti, anpil moun konnen l, e Ayiti l gon enpak li fè sou mwen tou, paske rezon ki fè m ka di sa, se atravè sa m te konn fè e sa m ap fè, ki jounen jodi an m kapab di mwen la a, mwen Etazini, e m toujou ap reprezante Ayiti. Si m t ap ekri kat la, menm jan w wè kat la ekri an, chak sa yo t ap prezante yon zòn. Li ta pral prezante yon zòn, yon depatman kèlkonk. M pral ba w bagay ki ase. Ou pral gade la, si w gade kat la, ou pral di, men, Lagonav pa la. W ap di l la. Ou konprann? Ou pral di, men, jan w ap montre m lan, Pòdepè pa la. Li pi, li pi, li jis la. Kòman l fè vin la? Enben, se nan ide pa m, mwen detache l. M kapab di w se yon penti ki senp, men ide pa m, li yon penti ki, li gen yon ti kal politik ladan l tou piti. Si m, paske li poko fini, si m pral antre nan sant lan, m pral antre nan Pòtoprens avè w, si m pral antre nan zòn sa avè w, ou pral mande m kòman l fè koulè sa a. Zòn sa a se yon zòn ki kraze, gen anpil pwoblèm, li debwaze. E lè w desann la, w pral di m kòman l fè konsa tou. M pral esplike w toujou, m ap di w konsa se yon zòn ou gentan wè pwoblèm ki genyen an. Men lè w moute, w ap prale nan lenò, w ap prale. E lè w desann la ankò, w pral di Jakmèl tou pre an la, malgre l poko fini, ou wè kòmanse, ou ka kòmanse wè yon seri de bagay, men lè w rive la, l pèdi ankò. Sa vle di peyi an, pou mwen menm, li gen yon pakèt pwoblèm, se sa k fè m detache. Moun sa yo, ou wè zòn sa yo toujou, m kite yo toujou fre, malgre yo gen pwoblèm. Zòn sa a, m detache l, m voye l pi nan mitan. Mwen detache sa, m voye l nan mitan. Se sa m te kapab di w, chak sa yo prezante yon kote. Men dizon m p ap ka ekri, m p ap ekri kote yo, paske se yon penti li ye, pou m kite l an penti, mwen fè l an fason w wè l li la. Se konsa m kòmanse. Men ou byen di w se pa yon penti ki ko fini. Chak sa yo pral gen yon bagay ladan yo. Nwa sa yo wè la, kote ki gen blou yo, yo pral gen yon travay, menm jan w wè travay sa yo fèt, ki pral fèt ladan. Ki ap nètman diferan.